Avril 2024. Madam konfòm ou. Madam. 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 Alo. Madam. Madam. Wi, lapolis, wi, chèf. Se on jij ki la, se on jij, epi lapolis ki la. Se mande m mande ki jij. Ou tande? Konfòme w, konfòme w. Se nan telefòn mwen ye. Konfòme w, tande? Se sa m t ap di w. Aben, dakò. Madam, madam, nou espere w fè silans pou travay la fèt. Dènye fwa m resevwa, alo? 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 Ou tande dènye fwa m resevwa apèl la, pa rele m ankò. Men pa nan sans sa, sa n ap di la nou pa deranje. Men si m ap pale, m gen dwa pale, nou pa ka anpeche m pale tou. Anben, sa vle di se dwa pa genyen la, anben, m dakò, nou pa ka anpeche m pale tou. Si m ap pale nan telefòn, la pa gen siyal, la pa gen siyal, se nòmal pou m pale. La pa gen siyal. Non, lajan ki pou y bay la, kote sa m. Madam, silans, yo pa mande w konsa. Madam, silans. E DA sa ye, wi. Men disponib pa ka pale a la fason entèvansyon k ap fèt. W ap pale avè m, m pale avè w, w pa ka Yo te poze w kesyon. Madam, madam, ou wè men w. Pridan avèk men w. Men ou gen dwa avèk men w fè sa? Pridan. Polis, jij la, tout moun idantifye w, w ap fè plis skandal, plis rizib sa m di w. Majistra nou, nou la, wi, n ap tann. Fò nou la, ofisye, yon ti kalme, n ap rive sou, n ap rive jwenn. Yo arete, moun nan fè, ap mande w de kat bagay, yo arete, arete, li pa wè se yon jij ki la. Leve mò madanm li, sesi, sela, la, la, la. Mwen li pa leve men nan vizaj mwen, tou kòman li pa. Manti, li pa t leve men nan vizaj. Se konsa li fè kòmandan vizaj ou. Bon, si kameramann nan te la, l ap wè se konsa li fè. Kòmsi m ka fè sa, mwen m pa ka fè l tou. Oh, pou m depanse kòb m, anpi pou l fè l, m pa ka fè manm sa tou. Kontinye fè l. Nan yon famasi, depi yon pwodui alimantè, gon pwodui ki ekspire, yo di nou men kisa l ap jwenn kòm pèn, kòm pinisyon pa rapò a pwodui ki ekspire a. E se youn nan rezon nou menm lè n pase nan famasi yo nou vin gade avèk antreprenè yo, mèt antrepriz yo ki se pwopriyetè yo. Nou pa vini pou n fè yo pè, nou pa vini pou n mete yo nan yon sitiyasyon difisil, okontrè nou vin akonpanye yo. Enben, piske lalwa di 18 jen 1948 ban nou dwa pou n fè sa, se youn nan rezon jodi a, ministè di komès akonpanye de lajistis, lapolis, laprès, n ap pase de pòt an pòt nan famasi yo pou n gade kòman pwodui ansanm avèk yo. Gen pwodui ekspire, nòmalman se pran l al avèk li. Pwodui avarye se de pwodui pa egzanp, sa nou di dan le langaj vènakilè, ki kobosto, sa ki kraze yo. Menm si l pa gen dat dekspirasyon sou li ki rive jodi a, men nòmalman depi l kraze l pa bon. E se youn nan rezon jodi a, nou antre nan famasi Belòt Fama, pa vre? Belòt Fama, donk nòmalman, jiska mentenan, nou jwenn de pwodui ki reponn a nòm, a kritè ministè a, men kanmenm nou jwenn kèk pwodui tou ki ekspire, men se pa de pwodui ki an kantite. Piske wòl nou se pwoteje e pwoteje konsomatè final yo, se youn nan rezon jodi a n ap kontinye travay la pou nou rive a tèm de sa n ap chèche a. Nou di mèsi a tout popilasyon an, a tout moun k ap tande nou nan travay sa n ap kontinye fè. Sa w fè avèk yo? Pwodui sa yo lè nou pran yo, nòmalman, lalwa ban nou dwa pou n ale nan yon lye byen detèmine pou n ensinere yo. Ensinerasyon se brile yo. Donk lè n ap brile yo, jan w wè nou kòmanse a, lajistis ap la, laprès ap la, pou ke nòmalman nou ba yo dife. Pase nan famasi jodi a, demen si Dye vle n ap pase nan depo pwodui alimantè yo.